Katie and Rudy yo sanble nan kont, m pa janm wè yo post ankò depi lè Katie t al nan vakans ak bebe sèl la. M sanble m pap swiv okenn koup sou YouTube ankò depi sou DCG Family. Bonjour, bonswa se les amis pour Neftali. Jodi a mwen tounen back avèk yon lòt nouvo videyo pou nou. Avan mwen antre nan videyo a, nou gentan wè tit videyo a e nou gentan wè kòmansman videyo a. Mwen pwofite pou lè pou m salye chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la ou menm ki te voye yon zanmi w yon fanmi vin abòne avèk chanèl la. Byenveni paske ou fè team Neftali, ou fè team paw la. Oh, klouk! Mesaj sa nou te wè m t ap li a, mwen te wè kòmantè sa yon ba yon videyo Fine Family Squad. Ok, mwen te wè kòmantè sa epi m di poukisa moun nan fè kòmantè sa, pou ki rezon se sa moun yo swete, moun yo fèk gen yon timoun, timoun nan kapab, m kwè kay sa genyen 5 mwa, si m pa twonpe m, yes, kay sa gen 5 mwa. Moun yo fèk sot fete anivèsè maryaj yo, yo gen 8 an renmen, yo gen 8 an marye, epi Bondye beni yo avèk yon bèl ti pitit. Poukisa se sa moun yo ap swete, yo sanble kite. Si tout moun ap swiv Katie and Rudy sou Facebook, avèk sou Instagram ni sou Snapchat, w ap konn tout vi prive Katie nèt, ok? W ap konn rezon ki fè ke mwen di n ap konnen tout vi prive Katie, paske chak bagay li fè, si li pa poste l sou YouTube, but li poste l sou Snapchat li oubyen sou Instagram ni. Si w pa gen Instagram Katie, ou pa gen Facebook Katie, ou pa oblije ap pale yo mal dèyè yo oubyen yo kite si yo pa poste yon jou oubyen li nan kont avèk mari l si l pa poste yon jou. Non, se pa sa. M konnen nou on pakèt bann Ayisyen, on pakèt bann Ayisyen, nou pa bezwen wè pou nou pale, men depi nou wè, depi nou jis pa wè on moun yon jou, moun sa gen pwoblèm, moun sa gen tèl pwoblèm. Non, moun yo pa gen anyen, ok? Se ke Kayla malad, Rudy sanble malad, Katie genlè malad, Kaytia genlè malad, moun yo pa ka rikòde pandan ke yo malad. Paske gen yon fyèv k ap fè aktyalite, si yon moun poko pran fyèv sa, konnen ke Bondye beni w. Men yo menm, yo pran fyèv la, yo genlè pa santi yo kapab. Pou jan fyèv sa ye, m pa kwè y ap ka poste videyo. Ok, si yo pa poste videyo, m pa pou ki rezon ke n ap di konsa ke moun yo sanble nan kont, moun yo sanble kite. Sèl sa nou te bezwen pou nou te fè, se jis ekri moun nan prive pou nou mande l èske poukisa yo pa poste, poukisa nou pa poste, èske nou bay chanèl la vag. Yes, nou te ka mande yo. M pa wè pou ki rezon ke nou jis ekri, nou jis ap fè kòmantè ba videyo moun n ap di, oh, nou p ap swiv okenn koup YouTuber ankò, koz moun sa yo pa yon egzanp. No, gen moun ki pa yon egzanp sou YouTube, men yo menm, m pa di yo pa konn nan kont, paske lè de moun nan relasyon, lè de moun nan relasyon, si pa gen diskisyon, pa gen yon ti kont, pa gen yon ti fache, yo moun sa yo poko renmen, paske pa gen yon koup ki fèt, pa janm gen yon relasyon ki fèt pou moun yo pa nan kont. Ou te mèt te renmen avèk yon timoun piti, nou te renmen depi timoun, depi de timoun renmen, ap toujou gen kont, ap toujou gen kite, ap toujou gen retounen. Bon, sa mwen kapab di, mwen kapab di konsa, lè nou wè de jèn ayisyen, de jèn, yon ayisyèn, yon ayisyen ap viv, pa mande mal pou yo, paske moun yo viv sou YouTube la vrèman bèl, but jan nou kapab wè yo sou YouTube la, m konnen ke se konsa ke yo ye lakay, men senpleman lè yo fache, yo gen dwa pa menm jan. Katie, Katie, jan nou kapab wè li a, se konsa li vrèman ye. M pa bezwen wè l pou m konnen se konsa li ye, but depi m wè vizaj li, m gade tout videyo li, m sonje lè mwen t ap gade videyo Katie, mwen te gwo vant, mwen te gwo vant, but malerezman, m panse ka, li menm li te ansent, m panse ke li t ap akouche anvan m, but li pa t akouche anvan m, m te akouche anvan li. But lè w ap gade Widy, Widy sanble se yon bon moun cool, men sanble ke li pa mal pou fache. So, m ka wè sa nan vizaj li. Men senpleman ke, si nou pa ka pale de byen de yon moun, nou pa oblije pale, paske moun yo fè konnen ke yo malad, ou menm ou fè konnen ke yo kite. No, sa pa bon. Mwen swete Katie fè mye paske fyèv la, m panse ke li pa la pou tout tan, but yon lè pou malad, yon lè pou geri. So, mwen swete li refè, li fè mye, but pou li tounen back sou YouTube la. Men rezon ki fè moun yo ap plede di l konsa ke li sanble pa avèk Widy, se ke l ap plede fè videyo pou kont kò l, men nou pa konn pou ki rezon ke l ap fè videyo pou kont kò l. Gen dwa Widy ale travay, gen dwa ke lè l rekòde videyo yo, Widy pa la, oubyen Widy sanble te malad anvan, epi that's it, oubyen Widy pa la pou le moman ke l ap fè videyo. M pa konnen ke se ansanm yo konn fè videyo, men si yo rive yon lè yo pa ka fè videyo ansanm, m pa wè rezon pou n ap kouri di yo genlè kite. Avan nou pale de moun yo, m ta swete ke nou ekri yo pou nou konnen kisa ki genyen, paske pa doute de moun sa yo pou n ap di yo sanble pa ansanm ankò, yo sanble nan kont, yo sanble kite. Ok? Paske m konnen ke avan pou yon moun fonde yon relasyon, but li vrèman pa fasil, li pa fasil non, li pa fasil menm non. Pou marye, pou fè pitit, li pa osinon fasil paske tout jounen moun sa yo gen pou yo nan kont, yo gen pou yo goumen, yo gen pou yo mòde. Se pa de Katie m ap pale non, m ap pale de yon relasyon ki ap fèk fonde, ok? Te mèt se ti bebe ou te renmen avèk yo timoun. Relasyon sa, si w pa goumen avèk moun sa, si w pa mòde moun sa, konnen ke ou poko damou. Paske de moun ki damou, yo toujou ap nan kont. Senpleman, m ta swete ke nou ekri Katie, oubyen pou n ap swiv li sou Instagram ni oubyen sou Snapchat li, n ap wè kote li te poste, l ap di remèd sou remèd, mèsi paske anpil moun te ekri l pou yo t ap mande kòman li ye, ok? M panse ke nou ka ekri l, l ap fè mye si nou ekri l, l ap pi bon pou li tou si nou ekri l pou nou mande l kòman li ye, antanke ke pou n ap doute de yo, n ap di yo kite. Paske nou konnen peyi Amerika, li pa vrèman osinon fasil konsa tou, li gen pou moun ke li fasil. Paske, lè w wè mari ap travay, madanm ap travay, ou gen dwa antre epi mari w menm ap soti, lè sa nou pa vrèman konekte. But, gen dwa ke moun yo ka gen yon pwoblèm, but li gen dwa gen yon pwoblèm epi li jis solo, li poze l pou kont kò l. Men senpleman, li pa dwe nou okenn esplikasyon pou l ap di nou ke pou l ap moute sou YouTube, pou l ap fè menm jan avèk yon lòt pati lòt moun, pou l ap moute sou YouTube, pou l ap di li nan kont avèk mari l, li te mande mari l sa, mari l pa t ba li l, li te mande mari l sesi sela ba, mari l pa t ba li l, yo kite, yo pa ansanm ankò. Nope, yo pa gen okenn esplikasyon pou y ap ba nou. Si yo kite, yo kite. Si yo pa kite, yo pa kite. Men pa pou ki rezon n ap doute de yo. Pa doute de moun yo, ok? Moun yo pa kite, yo la, y ap vini tou cho, ok? Pou nou, y ap vini. M panse ke depi Katie refè, l ap vini sou YouTube, but l ap esplike nou ki mizè li t ap pase avèk fyèv la, paske mwen toujou ap gade Snapchat li ke li ap poste, l ap di men kisa li genyen, men ki pwoblèm li genyen, men ki mizè li ap pase, ok? Se la m ap mete fen avèk ti videyo a, pa bliye voye yo fanmi w yo zanmi w vin abòne avèk chanèl la pou ka fè Team Neftali an klouk, ok? Sispann veye moun yo tande. Se a pou nou te ka fè yon lòt pitit. Non? Ou pa anvi sa? Bebe, li pa yon bon ide non, cheri. Sa pa yon bon ide? Yon bon ide, bebe. Yon bon ide. Kisa k pa bon? M gentan santi pitit la. M gentan santi l anvi vini. Mwen okipe w. Ok, madam Kolo. Ou pap okipe? Bebe. Bebe. Cheri. Bebe vin gridou mwen. Vin gridou mwen. Gridou mwen. Fèm, ou konnen, m anvi w, ou konn kijan m vle l pou pran pitit la. Fwa sa, m vle pou w voye m anlè nan feray la. No! Poukisa w ri? Oh oh! Vini! Bebe. Bebe, kote w pral la? Oh oh! Non, like, kòman, kòman pou. Gade kòman madanm, sou 3 mwa, gade kòman m sexy. Yeah. Ok then. But non bebe, nou pa, nou, m pa vle, nou pa vle ak piti moun kounya. No, nou sipoze fè l aswè a.